pre w, nou pi pre w, nou pi pre w, nou pi pre w, nou pi pre w. Zanmi entènot, nou pi pre w, nou byen kontan avèk ou aswè a. Nan kad yon trè bèl prestasyon ke Maestro Tiancito li t ap bay nan The Dreams Bar nan la Repiblik Dominikèn. Bonswa Maestro, kòman w ye? Bay piblik la enfòmasyon de ou. Bonswa, e se yon plezi pou mwen e pou m la aswè a e nou sot fè yon bèl fèt la. Sa vle di ke lesansyèl, depi moun yo pran plezi yo, depi moun yo amize yo, depi moun yo defoule yo, pwoblèm bliye, se yon bèl sware ki sot fèt la. Donk nou sot fè yon bèl sware la, tout moun kontan, menm mwen m kontan tou. Egzakteman, yon maestro nou pa t jwenn ase souvan sou sèn, donk aswè a ou t ap pèfòme, di nou kijan w te santi vibe lan, kijan w te santi koneksyon avèk piblik lan, e ki konsta ou fè de piblik ayisyèn nan anndan la Repiblik Dominikèn, e ke lè ou Ayiti ou ayè. Bon, e mwen menm se toujou menm bagay la, se toujou menm love lan, sa vle di ke ke se Ayiti, ke se nenpòt ki bò, Ayisyen pou Ayisyen, nou toujou gen yon koneksyon, nou toujou rekonèt youn lòt, nou toujou konekte, sa vle di ke nou toujou e gon jan ke n antre kesyon repons yo fèt, sa vle di ke nou konnen de, bon nou konnen deja ke slogan yo, e slogan yo mache, pli pli pliye, kachap kachap zèl, donk m ka di ke koneksyon an e ekstraòdinè, bèl bagay nèt, bèl bagay nèt. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Aswè a, nou te jwenn yon maestro vrèman divèsifye. M divèsifye, se paske maestro konpa, maestro rabòday, maestro RnB. Alò, èske se yon chwa pou fè pou maestro kapab pi rantab anndan makèt la oubyen se yon chwa, yon fason pou kapab rive sou tout kouch e fanatik ke ou gen? Bon, e se tou lè 2, se yon chwa pou nou ka satisfè tout fanatik nou yo, se yon chwa pou nou rive sou moun yo, e se yon chwa tou ki vin fè ke, e sa vle di ke depi Tiancito la, ou jwenn trap konpa, ou jwenn rabòday, ou jwenn kanaval, ou jwenn nenpòt sa l ye, ou menm jwenn rap kreyòl, ou jwenn nenpòt bagay. Tout konpozisyon m fè, m toujou jwe yo la, donk sa vle di ke, e m ka di ke li mache, se li moun yo renmen, se li k bay moun yo plezi, donk se sa k fè ke se li m fè. Bon bagay maestro. Alò, pou dènye kesyon, nou wè pandan ane 2023, majorite djaz konpa yo, yo kenbe ane 2023 nan gòj, asavwa y ap soti albòm, y ap soti mizik. Alò, kisa ke nou kapab tann, kisa ke nou kapab tann de maestro pou 6 dènye mwa ke nou rete pandan ane a? Bon, e mwen, m sot lage on EP Enèji e ki soti e 21 me, e moun yo mèt al tcheke l. Li gen 3 mizik sou li. M gon lòt EP k ap lage nan 3 mwa ankò, 21 out, epi apre sa m gon lòt EP k ap lage ankò nan 3 mwa ankò, 21 novanm. So, sa vle di ke pou ane an la, moun yo mèt veye, m ap lage mizik san kanpe. Annik al chèche Tiancito, epi n konn bagay la pri, pri, priye. Bon bagay, yon dènye mo, yon dènye mo pou salye fanatik yo. E sa m ap di tout fanatik yo, mèsi anpil, kontinye ban m love la, di yo sa, nou toujou sonnen yon lòt jan, nou p ap janm pa sonnen yon lòt jan. Zanmi entènot nou pri pre w se te avèk nou Maestro, se te yon plezi pou n te avèk ou, bye bye a la pwochèn.